Bonjou e bonswa a tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen se moun sa ki vle bon ougan apre bèt nan dlo pa ka toutan gen lavi. Dyab la. Li fè 2 zè 48 minit maten. Boul mwen pote frèlte pou nou jodi a avèk moun sa ki vle bon ougan. Mwen di tout fanatik k ap swiv moun sa ki vle bon ougan. Se pataje videyo sa pou tout moun kapab wè l nèt an jeneralman. Jodi vandredi ki se 17 novanm, 11èm mwa 2023. Boul mwen pote pou nou jodi a, frèlte, boul cho, boul malatchang, boul dòmi dous, gwo boul cho, bingo avèk mèt Deblayi. Devan ti chèlbè janbe malè, n ap jwenn tout sa nou gen bezwen nan lakou a nèt. Mwen di tout fanatik k ap gade videyo sa, e se abòne avèk TikTok e pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou di sa nou vle nan videyo a. E pase al abòne avèk chanèl YouTube moun sa ki vle bon ougan. Pandan nou sou TikTok, n ap wè link YouTube la, n ap antre sou chanèl la, n ap abòne. A chak fwa ke nou lage yon nimewo pou nou kapab jwenn li an premye sou YouTube. Boul frèlte ke m pote pou nou vandredi 17 novanm, 11èm mwa 2023, boul cho pou jodi a, nou pote 11 78 32 nan New York pou nou, nan Florida, kote nou pote 63 33 pou tout fanatik k ap swiv moun sa ki vle bon ougan, 63 33 04 nou pote pou nou nan bòlèt New York la. Kote nou pote nan Georgia pou nou 04 34 30 nan bòlèt Georgia. Moun ki jwe Georgia, nou pote 04 34 30 pou nou nan Georgia. Ni nan New York, mwen di nou, m pote se 11 78 32. E nan Florida, nou pote 63 33 04 pou nou nan Florida. Mwen di tout moun k ap swiv moun sa ki vle bon ougan, se pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. E tout moun, mwen gen yon tiray Mèt Deblayi ap leve li demen 18 la. Si yon moun ta renmen patisipe avèk moun sa ki vle bon ougan depi jodi a, kèlkeswa peyi ou ye, ou ta renmen patisipe ansanm avè nou, se 350 dola ameriken. Moun ki Ayiti, w ap kapab Sendomeng, w ap bay 250 dola ameriken pou w kapab jwenn tiray bòlèt sa k ap bay le 18 la. Si yon moun ta renmen patisipe ansanm avè nou, ou kapab rele nou sou +509 37 80 94 41. Nou gen MonCash sou li. Moun Ayiti ki pa gen anpil mwayen, eswa moun Sendomeng, nou kapab ekri m prive, anpi tou pou nou kapab negosye, pou kapab antre nan gwoup panèl bòlèt sa. Mwen di tout fanatik k ap swiv moun sa ki vle bon ougan, pa neglije abòne avèk chanèl la, moun sa ki vle bon ougan, pou nou pa pèdi okenn okazyon bòlèt n ap pote pou nou. Ok, mwen di tout fanatik ki renmen moun sa ki vle bon ougan, se abòne, pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. M ale, m ap tann tout moun ki ta renmen, ki vle patisipe avèk moun nan tiray bòlèt le 18 la. Babay, a la pwochèn.